M salye tout moun ki pral gade videyo sa, pa bliye sou chanèl José Moreno Haitiano e jan n ap gade patnè sa la mezanmi ki chita la mezanmi nan lavi a ou pa konn sa demen ap pote. Misye fin travay li fè yon ti kay mezanmi e pa bliye nan moman sa la Brezil ap pase yon gran gran difikilte paske gen yon siklòn ki pase la e gen yon vil la ki kraze nèt gen 140 moun ki gentan ke yo jwenn ki gentan mouri mezanmi e patnè sa la li pèdi madanm li, li pèdi pitit li, li pèdi manman l yo t ap viv an fanmi epi e misye te gen yon ti kay li fè tout tan l ap pase mizè travay pou l konstwi ti kay li a men erezman e siklòn nan pase l kraze tout jan nou wè misye bese tèt li la mezanmi se pa de panse l ap panse. E se sa fè nan lavi a ou pa janm fin konnen kisa demen ap pote pou nou fanmi, madanm ou pitit ou mou e tout dlo al avèk tout paske lè dlo a pa jan dlo sa pase a mezanmi se antere l antere se yon se kòmsi yon baraj ki kraze labou antere moun yo moun yo mouri se kòmsi se labou k moute sou yo epi tout moun neye nèt e misye sèlman k chape la e Tèt chaje, bagay yo tris. E ou ta mete w nan plas patnè sa la monchè, li tap difisil anpil pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl la, non pa m se Josè Molèna Etienne depi lakou Brezil Cuiabá Mato Grosso. Se yon plezi m te avèk nou la mezanmi pou m pote ti videyo sa pou nou. Pa bliye abòne ak chanèl la. Bye!